Men ni, mezanmi. Sa nou wè l make la. Men ni l make, bon m ba nou wè byen. For pregnant women, epi women trying to get pregnant. M achte konprime sa a, m gen depi 2 mwa m ap bwè konprime a. Men m te achte li paske m te bezwen pou zong mwen te grandi, kon nou ka wè, paske zong mwen renmen kase. M te achte konprime a pou zong mwen te ka grandi, epi m konnen mwen menm nan relasyon long distance. So, m konnen, ok, depi 2 mwa se m pa wè règ mwen, epi m konnen m nan relasyon long distance, m pa bay sa regle anyen pou mwen. Epi lè mwen ale tcheke doktè pou m wè sa k pase, epi doktè a di mwen ansent. Mwen rele mennaj mwen, mwen di l sa, li di m non, se pa pou li. E poutèt sa, mwen menm m pa ka deal avèk gason ayisyen. Gason ayisyen, teknoloji yo pa avanse, yo pa konn sistèm Amerika a. Ke konprime sa a ka ansent moun. This pills right here, you can get pregnant by it. If you don't wanna get pregnant, don't take it. Ou pa bezwen.